Danilove pat la, li rantre sak pa byen ranje kòw. Bonjour, bonsoir les amis. Tou depan de lè nap gade ou tande videyo sa, kote ou twouve w sou planèt la. Jodi a nou vin pote yon lòt videyo pou nou. Videyo pou nou, pou videyo a jodi a se kisa li ye? Se rezon ki koz yo kidnape Patrick Monseac. Kidnape Patrick Monseac, poukisa? Ebyen rete la, pa ale, nou pral vin esplike w. Pandan nou ap gen pou nou vin esplike w, n ap pran ti tan sa pou nou di w meyè fason pou w ka ede nou avanse, se lè ou abòne, ou like, ou pataje, ou kòmante. Ebyen kòman ou abòne lèzami? Se pandan w ap gade videyo a, epi w ap gade anba w ap wè yon ekriti ki make s'abonner si telefòn ou an oubyen aparèy w ap gade ou tande a an fransè, si l an anglè l ap make subscribe. Pandan w ap gade videyo a, w ap wè ekriti wouj la epi w tape dwèt ou sou li. Apre w fin tape dwèt ou sou li, epi w ap wè yon ti klòch ki parèt. W ap retire l sou opsyon tout, w ap mete l sou, w ap retire l sou opsyon pèsonalize, w ap mete l sou tout. Epi nenpòt lè nou lage yon videyo, a la vèy di jou w ap gentan resevwa videyo sa, mèdam e mesye. Wi, lèzami, ebyen nou pral esplike w selon sous nou ka fè konfyans. Kidnape Patrick Monseac, li pa t yon senp afè. Se te yon bagay ki te fèt avèk yon objektif byen detèmine. Ebyen, ki kote sous kidnaping ki fèt sou PDG Radyo Televizyon Karayib ki se Patrick Monseac sòti? Ebyen, selon sous nou ka fè konfyans, Dominiken yo se prensipal otè zak sa, mele avèk kèk akolit nan peyi Dayiti, ebyen ki fè kout fil la. Ebyen, wè kòman yon pèp mechan, mèdam e mesye. N ap tande poukisa yo tante fè kidnaping. Yo fè, e pa tante, yo fè kidnaping nan sou Patrick Monseac. Patrick Monseac asasine, men se pa pou yon rezon pèsonèl. Sa vle di se pa yon pwoblèm li gen avèk yon moun, yon moun ki pa renmen l ki fè pa asasine l selon sa sous nou rapòte nou. Ebyen, Patrick Monseac asasine antanke yon gran tèt, antanke yon moun ki gen popilarite. Yo fè sa, se yon konplo mennen pa lè Dominiken. Yo fè l nan yon fason pou atire memwa popilasyon an, jis pou yo pa rete e fokis sou tè y ap vòlè sou fwontyè a, mèdam e mesye. Èske nou pa wè pandan Dominiken yo ap fè tout sa yo konnen pou yo vòlè tè nou gen nan peyi Dayiti, malgre yo konnen pa gen Leta, vanpi Ariel ki la, li pa vo anyen. Si se pou Ariel, yo te mèt te pran tout peyi a, men yo te mèt te di peyi a e pou yo li yo t ap pran l, sa pa t ap anpeche yo. Men yo panse pèp la ka leve pou anpeche yo fè sa yo fè a. Ebyen, yo planifye, yo gade ki moun ki gen plis enfliyans, ki moun sa fè plis enpak. Si nouvèl la ta rive sou popilasyon an, yo te ka pran. Ebyen, se nan kontèks sa, Patrick Monseac rive kidnape nan moman nou wè yo te kidnape l la, mèdam e mesye. Sa vle di peyi Dayiti se yon peyi ki mwen ta di w ki anchene, se yon peyi ki mare. Tout lòt nasyon ap fè konplo kont nou. Nou menm si nou pa degaje nou kon mèt Janjak, nou menm popilasyon an sitou, si nou pa di bon, ate la, tout sa k te konn ap fèt yo rive nan bout yo pou nou konbat sa k ap pase yo, n ap sezi wè pita gen pou pi tris pou nou. Wè jan Ayisyen ap viv tankou y ap viv se pa moun yo ye. Wè jan Ayisyen dan la malnisite. Tout sa k pa bon se pou nou. Anben to ou ta sa ap vin pi mal si nou pa pran desten nou an men. Jan Jean Charles Moïse konn di l. Ebyen men mèdam e mesye pwoblèm mwen genyen, kote politisyen yo ki di y ap fè politik nan peyi a? Kot nèg ki di yo patriyòt lè y ap pale, y ap pale nan non pèp? Sa vle di sa pa konsène yo depi pòch yo gen 1000 goud. Sa pa konsène yo, Dominiken rantre sou fwontyè a, yo pran mezi yo vle nan ti bout tè nou gen k pa menm anpil la. E pa yo ap prèske fè 2 fwa pa nou an. Sa pa konsène yo si menm si Dominiken yo al nan lanmè a, yo di bon bout pati lanmè sa ki genyen de richès ladan se pou yo li ye, pa gen moun ki ap di yon mo. Bon kote nèg yo konn toujou ap pale nan non pèp ki konn toujou di y ap goumen pou peyi? Kote nèg sa yo? Sa vle di nèg sa yo, yo menm, sa k ap fèt la pa konsène yo. M p ap kache di nou, mwen, m ap toujou ka di m regrèt prezidan Jovenel. Paske jan sa te ka ye, prezidan Jovenel pa t ap pran sa nan men Abinader. E se yonn nan rezon ki koz ou wè Abinader, li gen enfliyans, li gen yon pakèt zanmitay an Ayiti mele. Pa egzanp, yon nèg kon Boulos se bon jan zanmi Abinader. Kou sa yo k ap fèt la, nèg sa yo konnen yo. Dimitri Vorbe se bon zanmi Abinader. Nèg sa yo byen depi dè deseni. Nèg sa yo byen. Ebyen, lè ou wè yo pran pou pouvwa sa, misye pran pouvwa sa Sendomeng lan, li pran la yon objektif byen detèmine. Plan nèg yo se detwi Ayisyen. Mwen menm, si nou pa pran desten nou an men, Ayisyen, patou pasi pala nan mond lan, n ap gen pou n kriye plis ke jan nou wè n ap kriye la. A bon entendè, salut. Mwen menm aswè a nou p ap fè twòp pale, nou p ap fè twòp rale. Sof se sa m te konnen m te gen pou m pote pou m di nou. A, kidnape Patrick Monseignat, se te yonn nan meyè opsyon e Dominiken yo te genyen mele avèk e malfra ayisyen, sitou nan boujwazi ayisyèn nan, pou te ka kenbe pèp la avèk yon lòt panse, avèk yon lòt refleksyon, pou yo pa t fòkis sou tè Dominiken yo ap vòlè sou fwontyè. Ebyen, bon, gade Sendomeng nou te konn di, nou te konn ap jere dan letan. Ebyen, jodi a, pou se Sendomeng, pou se Sendomeng wi k ap moute gwo mi pou nou. Kòman nou santi nou, mesye? Nèg yo k ap manje Ayiti al bwè nan peyi blan. Kòman nou santi nou? Se pa pou sèl moun k ap pase sou fwontyè a, kòmsi k ap pase nan raje yo, ki pa gen paspò, viza, yo fè l. Non, e pou tout Ayisyen, e pou bare Ayisyen. Ou wè lè yo fè kloti pou ou konsa. Sa vle di e bèt ou ye, e bare pou yo bare w. Non, fò nou manyen gen santiman tou. Fò nou manyen gen santiman tou nèg k ap fè politik nan peyi sa. Bon, mwen defwa m rete m ap mande nèg sa yo kisa, ak kisa yo sanble menm? Yo pa konn gade yo nan miwa. Èske yo pa konn gade tèt yo nan miwa? Ariel ki la, èske l santi l konfòtab nan plas li ye a? Kòman yo santi yo menm? Depi pòch yo gen lajan, yo pa konn anyen, peyi mèt kraze, viv nan labou santi pa pwoblèm pou yo. Bon, mwen m pa konn ak kisa nèg sa yo sanble menm. Nou rive nan yon moman nou vin pale tèlman sou mesye yo, bon mesye yo vin tounen yo sanwont. Yo lè w te mèt te rele yo, bon lontan, lontan lè yo pale de yon senatè, ou ta gen yon senatè, ou ta gen yon jij nan fanmi w, ou ta gen yon depite, ou ta gen yon majistra, menm yon kazèk, yon asèk te gen anpil valè lontan. Ebyen jounen jodi a tip de moun sa yo fè plas sa yo, yo erije an de vwayou, an de bandi notwa, an de sikopak. Mwen vrèman eskize m fanatik yo, paske mwen vrèman yon ti jan enève pou sa k ap pase nan ti peyi nou an. Ebyen mèsi pou atansyon nou te pote nan gade ou tande videyo sa medam e mesye. Nou pa ret fè twòp tan. Nou pa rete fè twòp tan. N ap kwaze nan lòt videyo. Se te yon plezi pou n t ansanm. Tchaw.